Kreyòl ou a di, benediksyon pou moun ki rekonèt se pòv yo ye devan Bondye. E pa sa nou wè? Amèn. Benediksyon pou moun ki rekonèt se pòv yo ye devan Bondye. Men sa pa vle di ke ou pòv pou sa. Ou rekonèt ke ou se yon pòv. Kèlkeswa kantite lajan ou ta gen sou kont ou maten an, devan Bondye ou dwe rekonèt ke ou se yon pòv. Amèn. Poukisa ou dwe rekonèt ke ou se yon pòv maten an? Se paske tout sa w genyen antanke kretyen, se Bondye ki ba ou yo. Pa vre? Amèn. Èske nou te vin sou latè avèk yon bagay? Non. Anyen. Tout sa nou ka genyen jodi a, se paske Bondye vle nou genyen yo. Enben, piga w kite anpil moun ki kite richès fè yo pa, a, m pa bezwen Bondye ankò paske m gen lajan, m pa bezwen Bondye ankò paske m gen kay, paske m gen tout sa m bezwen. Konprann? Enben, lè sa a, ou pa yon moun ki beni. Moun ki beni an, lè moun nan, kèlkeswa l ta gen tout sa l bezwen, men l toujou rekonèt ke l depann de Bondye. Li toujou konnen si se pa t Bondye kote l ye a, li pa t ap la. Sa se rele rekonesans. Amèn. Konbyen moun ki rekonesan maten an pou sa Bondye fè pou yo? Amèn. Vèsè 4, li di, Heureux les affligés, car ils seront consolés. Lè yon moun aflije, sa vle di lè ou tris. Lè ou aflije, se lè yo pa ba w ka, ou pa gen rekou. Men se pa konsa kretyen yo ye nan mond lan? Yo meprize nou, pa vre? Enben, Bib la di sa se yon benediksyon li ye pou ou, paske sa ap fè w rele pitit Bondye. Bib la, Jezi Kris di disip yo, lemond pa ka renmen nou paske nou pa fè pati de mond sa. Li di, si le monde vous hait, sachez qu'il m'a haï avant vous. Li di, si w te nan lemond, lemond t ap renmen w. Men piske nou pa fè pati mond sa, poutèt sa, lemond lan, mond lan oblije mete nou de kote. Men sa se yon bon bagay li ye pou nou antanke kretyen, paske sa ap fè nou rele, nou gen pou nou konsole pi devan yo menm yo pral aflije. Amèn. Amèn. Li di, Heureux les débonnaires, car ils hériteront la terre. Moun ki pa gen anyen yo, moun yo jete yo, moun yo majinalize yo, pa gen anyen. Ok? Enben, Bondye gen pou rasazye w. W ava vin gen tout richès ou nan Nan Bondye. Heureux ceux qui ont faim et soif, moun ki grangou maten an, ki pa gen manje pou manje, moun ki pa gen travay. Ebyen, li di, pou de la justice, excusez-moi, heureux ceux qui ont soif de la justice. Kilè ou sibi enjistis? Lè ou sibi enjistis, se lè ou gen rezon, bagay la fèt wi, ou gen rezon wi, men piske ou pa gen lajan, piske ou pa sot nan gran fanmi, tò a vin tonbe sou ou, ou al nan tribinal, se ou w ap sezi, ou wè, ou menm yo kase, tèt ou yo kase wi, lè w gade ou wè se ou ki pran prizon. Paske ou pa t gen lajan pou w te bay jij la, ou pa t gen lajan pou w te peye yon bon avoka pou te pran defans ou. Lè w gade moun ki bat ou a, moun ki kase tèt ou a, moun ki tiye fanmi w lan, moun ki vòlè w la, se li menm ki libere, ou menm ou pran prizon. Paske ou se yon moun ki pa gen jistis pou ou. Ok? Pa gen jistis pou ou paske ou se malere. Ebyen, an nou pa bay tèt nou pwoblèm konsa pou sa, paske nou gen pou nou rasazye pi devan. Heureux les miséricordieux, moun pa pote yo sekou. Ou gen dwa gen yon pwoblèm la, w ap mache kase tout pòt, chache sekou, men pa gen okenn moun ki reponn ou. Enben, Bondye di, w ap resevwa mizèrikòd ou nan Nan Bondye. Maten. Moun ki gen kè pi se yon benediksyon. Konbyen moun ki gen kè pi maten an? Amèn. Èske w gen kè pi pou vwazen an, pou kòlèg travay la? Lè w pa gen kè pi, ou se yon moun ki anvye. Ou se yon moun, piske w wè yon moun gen yon bagay nan men l ou pa genyen, ou prè pou ou swete tout mal pou moun sa, kè w pa pi. Antanke kretyen, nou dwe gen yon kè ki pi maten. Amèn. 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 Moun k ap pèsekite, moun k ap, eskize m, Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Kilè w ap pwokire lapè? Kilè w ap chache lapè? Se lè, pa egzanp, ou te gen yon pwoblèm ak vwazen an la, ou gen rezon, wi, pou w ta fè bri avè l. Pa vre? Ou gen rezon pou w ta rele l lajistis. M pa konn si n ap swiv avèk mwen. Amèn. Ou gen tout rezon pou w ta fè fèmen l nan prizon. Men piske w se kretyen, ou di, a, m ap pase sa pou ou. Bay vag. Ou padone l. Amen. Ok? Enben, ou se yon moun ki ta renmen viv an pè. Nou dwe viv an pè ak vwazen nou. Imajine w, ou fin fè kont ak vwazen an, epi pi devan, nan nwit ou gen pwoblèm, premye moun ki pral pote w sekou se vwazen an, pa vre? Amen. Èske nou ka viv mal ak vwazen? Non. Yon kote ou ka viv mal avèk yon fanmi, pa viv mal ak vwazen. Amen. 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 Paske yo toujou di, Ayisyen toujou gon pwovèb yo di w, vwazinaj se? Se fanmi. Premye moun k ap vini avèk yon Lè pa egzanp ou ta gen yon moun mouri oubyen fè aksidan, premye moun k ap parèt avèk yon gode te pote ba ou, se vwazinay la wi. Pafwa ou gen dwa gen yon fanmi ki byen lwen, ok, se jis annapre lè tout bagay fin pase l pral konnen men sa k rive. Men vwazinay la li toujou la bò kote w pou l pote w sekou. Avèk se sa k fè nou dwe viv byen avèk vwazinaj nou. Ok? Nou dwe viv byen avèk vwazinaj nou. Pou nou fini. E moun k ap pèsekite akoz de lajistis, nou di, Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, lè y ap pèsekite nou pou levanjil. Pafwa nou resevwa pèsekisyon menm jan pito. Paske lè n ap pèsekite, anpil kretyen pè pèsekisyon. Ou toujou tande kretyen ap mande èd priyè, mezanmi m se yon moun ki pèsekite anpil. Wi, se yon fè nòmal li ye antanke kretyen pou pèsekite. Si w ta kretyen ou pa janm pèsekite, ou mèt al kot Bondye mande Bondye sa k ap pase. Si w asèpte se ou kretyen, se ou dwe asèpte pou pèsekite. Paske se kretyen menm k ap pèsekite. Paske mond lan pa pral pèsekite moun ki avèk li. Ok, moun ki pou mond lan, mond lan pa pral pèsekite w. Se moun ki pa fè pati de li menm l ap pèsekite. Ok, paske li pa zanmi w, li pa renmen w. E sa Jezi Kris di, lemonn rayi nou. Ok, men an nou rejwi nou pito. Se yon bon bagay li ye pou ou menm. Ok, lè w wè w ap sibi dè pèsekisyon, lè dyab la kanpe anfas ou. Ok, gen bagay w ap travèse, ou wè menm, ou santi menm se yon baryè, ou santi menm se yon pèsekisyon. Ok, men sa se yon bon bagay li ye, ann fè kè nou kontan, paske si w pa t kretyen, si w pa t moun Bondye, si w pa t patizan Kris la, ou pa t ap resevwa baryè sa yo. Amèn. Tout bagay yo t ap mache byen. Ok, men piske w se patizan Kris, se nòmal pou bagay yo parèt difisil pou ou, pou bagay yo parèt enposib pou ou, men Bondye toujou la pou l delivre ou. Amèn. M pa konnen si gon moun ki maten swa t ap resevwa pèsekisyon nan lavi w, oubyen yo imilye w. Men Jezi Kris vin di w maten avèk pwòp bouch li ke ou dwe fè kè w kontan. Ok? Lè w wè vwazinay la ap pèsekite w, olye pou w al joure avè l, fè kè w kontan pito. Paske si w pa t moun Bondye, si l te wè w se te nenpòt moun, ou te ka al rele l nan leta. Gen de bagay li pa t ap fè w non. Se paske ou se kretyen, li wè konpòtman w, li wè, a se fè entèl sa, li pa pran. Lè andeyò, lè papa m konn fè jaden, yo konnen chak dimanch papa m pral ap legliz, pa vre? Ebyen, si gon moun ki pral pwofite al nan jaden an, li veye lè dimanch pou l ale. Pa vre? Paske l konnen kretyen an, lè dimanch l ale legliz. E l konnen tou, menm lè kretyen an rive, li pa jwenn bannann nan, li pa jwenn sa l te kite a, li pa pral fè l anyen. Paske li sot legliz. Paske se kretyen li ye, men poutèt ou kretyen an menm, y ap vòlè w. Amen. Poutèt ou kretyen an menm, y ap chache w kont. Ok? Men, èske nou ka di, a, n ap kite levanjil pou sa? Non. Non. Se pou fè kè nou kontan, paske n ap resevwa tip de pèsekisyon sa. Ok? Donk, pou nou jwenn benediksyon nan Bondye maten an, ou dwe se yon moun ki beni. Nou dwe konnen, kèlkeswa tout sa nou genyen, menm lè n ta posede lemonn antye, nou dwe toujou konsidere tèt nou kòm pòv devan Bondye. Amen. Nou dwe konsidere tèt nou kòm moun ki pa gen anyen nan monn sa a. Paske tout sa nou genyen sou tè sa a, n ap kite yo la, n ap pral fè wout. Amen. Ok? Donk, an nou konsidere Bondye kòm tout bagay nan lavi nou. Kèlkeswa sa nou ta ye, kèlkeswa sa nou ta genyen, mete Bondye toujou an premye. An nou kanpe la paske lè a fini. Amen. Ke Bondye beni chak moun ki te fè efò maten an pou te vini nan tanp lan, pou te vin bay Bondye glwa, onè ke li menm sèl merite. Ke Bondye beni.